Bonjou tout moun, bon nan lè nou pral tande, nou pral gade videyo a, nou gon sèl bagay pou nou fè, abòne, pataje, pou tout moun ka viv de videyo a. E jodi a, nou vle salye tout moun yo ki sou k ap gade n, e tout moun k ap pral gade videyo sa, pou n di nou, lè n gade videyo JPK, kisa ki atire w? Konpare lòt videyo avèk videyo JPK, ou menm fè konparezon an pou nou. Si ou wè konparezon an bon pou ou, ou konn sa pou fè. Men, la Odlens, nou remake ke gen yon ti pye bagay la nou wè w kenbe, nou ap karese, w ap dolote, w ap adore. Men, kisa bagay sa ye, Odlens? Kabris, rache pye bagay sa pou mwen. E pa Odlens ap mete nou nan politik ake fanatik JPK yo. On vye pye zèb dèyè. Pye zèb, Odlens! Kòman w rele frè m? Dèdè. Dèdè, rache sa pou mwen, jete. Mwen menm! Men sa son vye pye, ou pa pral pran pwoblèm. M pa pral nan pwoblèm ak madanm Mari non. On vye pye zèb vèt. M pa pral nan pwoblèm ak madanm MB non. Vye pye zèb an wonbik. Men mon vye ti pye pliman. Mesye di, ou tande koze? Nou p ap rache? Mwen m p ap rache. Pouki? Mwen m p ap rache. Ou p ap rache? M p ap manyen Odlens. Poukisa ou p ap rache? Wè, men Odlens, m p ap touche. M p ap touche Odlens. Mesye ban m, kenbe ban m pou m rache. Non, Odlens monchè, nou pa, yn fwa ke, depi gon bagay ki nan JPK, li son bagay espesyal. Alò, m pa kwè ke w ap mennen nan politik. Menm tè nan JPK son bagay espesyal. Ban m di w. M p ap rache jodi a. Men apre 2 mwa m ap rache. Men tann Odlens, di nou kisa l ye Odlens. Non, apre 2 mwa m ap rache, m ap ba w manje l. Non Odlens, m pa ka nan bagay konsa Odlens monchè. Ou p ap manje l? Di tout fanatik yo kisa fèy sa ye. Nou menm k ap tande ok nou rive sou li, sa se manyòk dous. E sa nou wè manyòk sa e take l gentan ye la, nan 2 mwa la nou gentan gen manyòk sa ka rache pou yon moun manje. Jiska mentenan gentan gen pil ti manyòk ladann la, men li poko fètil pou manje. Jodi an, e konsa nou ye, bon lè jounalis la pa ye nou di kabrit, rache l kabrit, lòt jou m rive nan yanm lan lòt jou m di kabrit rache yon pye li di m non. Mwen menm. Li yon vye lyann li di li p ap rache l. A vle di nou wè, mesye yo fyè deja de JPK. Jodi an, nou kapab gade, e pa yon sèl tout jaden sa nou wè a tout an manyòk dous. Li gen anpil manyòk dous ladan l. E sa fè di jodi an nou wè son fyète ki se jaden mirak la. Menm jan nou wè Dyemèt Kadichon di l, nou kapab di se sa k rele jaden mirak. Se sèlman sekle nou te charite tè sa nou plante e sèlman piman an, nou gade nou wè jaden mirak la di e pa sèlman piman m vle genyen, m ap gen tout manje leve ladan nèt. Se sa k fè lè Dyemèt Kadichon vini, li te konpare jaden sa kòm yon masak. Mwen kite l pale, mwen kite l pale, mwen fè konbe de videyo, mwen pa janm di sa sa ye. On lè m rele l, m di Dyemèt, èske w vle m esplike w kisa jaden sa ye? Enben jaden sa rele jaden Bondye. Se yon jaden sèlman nou te sekle l. Nou pa gen anyen nou plante la. Sèl piman nou te plante ak kèk pye mayi. Lè n gade, manyòk la leve pi rèd. Tout bagay leve ladan l, sa rele jaden mirak. Tout gonbo voye je anba. E sa n fè ti avanse montre nou. Ann fè ti avanse. Pou n montre lè yo di jaden mirak. Tout gonbo. Randy Stephanor, byenvni sou platfòm Kabrit Info Plus la. Jules Jasmine, byenvni sou platfòm Kabrit Info Plus la. Jaden mirak la kou a, men y ap fleri la. Sa se piman. Wi, piman. Se piman nou te plante nan tout ay. Jaden an di m ap fè yon lòt bagay. Ban m fè yon jaden, lè Dyemèt Kadichon vini pou jwenn manje. La nou keyi gonbo la plizyè de fwa, e nou gentan keyi pwa nèg la plizyè de fwa deja. Tout sa w wè vòlò a se, tout pati jaden sa nèt ale anba, se sa k rele jaden apa de bannann nan. Apa de bannann nan, nou di pati jaden anlè a rele jaden mirak. Se sa k fè lè nou wè Dyemèt Kadichon ap fè yon videyo, li di li renmen jaden mirak la, sa rele jaden mirak. Paske se yon jaden ke nou charite, epi lè nou gade tout manje repouse ladan l. Men, di nou non, Odlens, kòman evolisyon piman yo ye nan jaden JPK jounen jodi a? Jiska mentenan, jaden an rete kòm yon jaden mirak, ke nou wè, piman ap monte kanmenm, li la, paske nou wè de gwo pye, li la, men jaden mirak la kouvri l jeneral. N ap tann, gen moman n ap fin retire gonbo a, lè gonbo a bon, n ap oblije retire l, epi manyòk la tou pou pi, nan premye sas piman an, n ap jwenn li ban nou mwens piman, men nan dezyèm rapò piman an, l ap jwenn, l ap ay pi jwenn kote pou li pran van. Èske mesye nou kapab konprann, jaden an vin jaden mirak konsa, m ka rache gonbo sa, m ka rache manyòk sa pou pye piman an? Non, non. Non, sa pa ka fèt. I double y. E piman an toujou ret anba, i tou vèt. Nou wè se pa mwen menm. Èske se manti m fè? Mete kamera pou nou wè. Èske nou pa wè piman an? Mete. Piman an la. Si piman an la, ou pa konprann? Li rete tou vèt anba y. M pa pral gen pwoblèm avè y pou m apral rache li pou li wè. E men manyòk la gentan prèske donnen la. Ou pa konprann? Si manyòk la prèske bon. Nan 2 mwa la m di nou ankò manyòk la ap gentan ka rache. Enben, Piman an li menm, l ap bay ti sa pou li bay la nan moman dezyèm depa a, l ap bay plis. Men Odlens, dènye remak ke nou fè, nou konnen ke yè ou te gen yon pwa ki t ap keyi nan JPK, kote ke prezans prizonye a te la, prezans Bwa Kale te la, avèk prezans anpil lòt fanm djanm, fanm vanyan. E di nou non Odlens, kòman evolisyon pwa sa li menm li ye? Avan nou rive sou pwa a, men nou bezwen, gon salitasyon espesyal nou bezwen fè. Nou vle salye tout sipòtè kabrit yo pou Bondye. Si w di moun yo kabrit, yo pap twò konprann, di moun yo kabrit info plus. Kabrit info plus. Kabrit info plus, Odlens. Wi, kabrit info plus. Ah, Odlens! Odlens, m pap dakò avè w. Non, Kabrit info plus. Wi. Info plus. Wi, kabrit info plus toujou nèg dwòn nan toujou. Ou pa konprann? Repòtè nèg dwòn nan. Jodi a m kapab salye tout fanatik yo e nou salye tout fanatik JPK an tyè. E nou salye tout sipòtè JPK e nou salye tout fanatik Kabwis. Kapris ou kabrit? Kabrit Info Plus. Kabrit Info Plus. Nou salye toujou nèg dwòn nan, nou salye tout estaf yo. Bondye beni tout fanmi sa yo. Nouvo fanmi ke JPK pwomne e vin mete ak ansyen fanmi yo. Ann mete men ansanm pou nou tout fè yon sèl. Kote ki gen inyon, va gen de bagay ki fèt. Kote ki gen inyon, va gen tèt ansanm. Kote ki gen inyon, p ap gen jalouzi. Kote ki gen inyon, p ap gen hinghang. Kote ki gen inyon, nou tout va fè yon sèl. Se sa Kris mande, nou youn dwe sipòte lòt. Lè m sipòte w, se pou Kris menm nou te fè l. Se sa k pèmèt ke jodi an, ann montre moun yo kisa lè nou gen nouriti nan JPK, men mwen wè, n ap manje, n ap fè kado, n ap vann, men toujou gen yon bagay ki rele jesyon pou enstitisyon an. Fòk gen moun konsa nan enstitisyon an k ap egzekite, men menm ki ap panse tou. Èske jodi m ka sèlman fin plante pwa, demen maten pou m ap rele moun yo di m bezwen pwa, plan pou m achte pwa? M pa ka sèlman manje. E jodi an se sa k fè mwen te vin la, mwen te vin kòmanse. Mwen te gen 2 medam avèk mwen ki t ap rale yon ti pwa maten an, yo ale. Paske sa se 2 fanmi ki te toujou nan JPK. Men jodi an ki te konnen ke nou t ap gen travay, 2 medam yo te vini. Nou pa t vle y ale pou kò nou, nou te oblije kontinite e rale 2 panye pwa ansanm avèk yo. Nou pran chèch yo, nou mete chèch, epi ti pwa vèt ke nou te trape an mitan pwa chèch la, ki pa t yon, li pa t, ki te ka fè yon kin pwa omwen, nou te oblije di yo mèt pran l pou ke yo ale manje lakay yo, men nou menm nou te rekipere chèch la, e sa k fè jodi a nou la, n ap cheche pwa a, nou pa sèlman rete lakay, men menm si wè nou soti lwen, nou vin bay solèy, epi tou n ap toujou rete ap fon ti veye y an atandan y fin pran solèy pou n rantre y. Sa sa vle di mwen se yon ki gen anpil travay nan JPK e m p ap dekouraje menm si gen imilyasyon yo m ap travay. Men, M ap travay, di nou m p ap janm dekouraje. Pwa sa, sa w pral fè ansanm avèk l la se nouvèl sèch. Kisa w pral fè avè l? Wi. Pwa sa se pou plantin, yo manje l tou. Si w vle yon moun nou ka manje. Yè se ladan nou te pran nou te mete nan dife. Yè nou te gen youn se. Nou te gen yon ansyen pwa la, se li nou manje yè. Rès la ki te rete nou t ap kontinye plante yo t ap fini, yè nou manje l. Sa w wè la, w ap fè pla a ke si w vle w ka manje ladan l tou. Men se pou plan yo kite li. Èske se pwa sa yo konn di pwa nwa Odelin? Non, se pa li menm. Men èske nou plante pwa nwa nan JPK tou? Wi bon nou te plante, nou toujou plante, nou toujou plante. Men ke n ap wè nou gen vrèman rekòt pwa nwa se nan mwa desanm. Paske nou pral fè gwo gwo jaden pwa nwa. Odelin la gen anpil pwa wi. Non, li poko gen pwa bon jaden an poko fini. Nou kòman kon tyè pwa nan jaden an monchè. Sa son ti kal a bagay. E nan ki tè, nan ki tè nou pral mete plan pwa sa Odelin? Plan pwa sa? Plan pwa sa la espesyalman pou la fami JPK. Plan pwa JPK pa sèlman rete nan JPK. Menm yon lòt moun ki o nivo de sipòtè JPK, si w gen yon tè w ap travay, depi se yon sipòtè JPK ou ye, ou ka toujou rele estaf JPK, di nou bezwen yon mamit pwa nèg pou oubyen nou bezwen de twa gode pwa nèg pou nou voye plante nan yon lòt tè. Men se fanmi JPK, paske se sa yo di. Fòk ke se tout sa ki pou fèt se moun ki sipòte. Nou ka bouke fè l wi, men nou menm nou pa ka pase yon akò pou nou di yon moun ki pa JPK vin pran plantil JPK. Ou fè pati JPK, ou ka rele enstitisyon JPK, di w bezwen de twa gode pwa nèg, chèch pou ka plante. Men fò ke ou fè pati gwoup la. Se sa yo di nou, e pa mwen ki di l. Se sa ke yo Men se sa komite a di, nouriti JPK, fè pati de moun ki pwomne JPK. A vle di ou renmen JPK, ou sye nan JPK, ou kapab rejwi ki sa ke JPK genyen. JPK se pou tout moun, men fò ou konnen yon enstitisyon, fò ou sye de enstitisyon an. Ok, ok. Pou rive benisifye sa ke enstitisyon an ap fè. Kite yon mo espesyal pou nou, Rodelens, pou nou kapab fini. Mo espesyal nou kapab di, la famiy, sitou madam Edith Blin, mesye Eddy, madam Woodline, nèg P, nèg manchèt la. Bondye beni nou maten an. Jaden JPK nan men nou epi Dyemèt Kadichon tou ki se prezidan Bwa Kale si nou wè jodi a e nou kapab di klè bann anvan n fini nou wè Dyemèt Kadichon pa la nou toujou konnen li jodi a li akonpanye al kontinye fè kay ti kay Konigo a pou ti granmoun nan pou ke lapli pral tonbe pou ti granmoun nan gentan pa kontinye mouye lapli se sa k fè nou wè Dyemèt Kadichon pa la maten an. Men mwen menm mwen te la, mwen t ap bay sèvis ke mwen ta dwe fè. Mèsi bann tout jounalis yo, ke Bondye beni nou, n ap rejwenn mwen nan yon lòt pwochèn videyo. Ke Bondye beni n, ke Bondye beni Dyemèt Kadichon, ke Bondye beni lavi, pwoteje lavi Mesye Alexandre, pou ke Bondye ba l plis kouraj, bay plis sante, pou ke nou kapab kontinye batay la mòsi. Mèsi. Mèsi.